Moun Chili, espesyalman Puente Alto ak San Antonio, men yon bòn nouvèl mwen pote pou nou. Sòti 13 pou rive 28 desanm k ap vini la, Doktè Maxo Joseph ap debake nan peyi a yon dezyèm fwa pou yon misyon toutafè espesyal, kote Puente Alto pral resevwa 3 jou de glwa nan adorasyon, louwanj, predikasyon nan yon lòt dimansyon. Seyè, si w fè nou vwayaje, pa kite nou frekan, Seyè. Amèn, wi, m santi w pral chanje direksyon kay nou. Aprè Puente Alto nan dat 21 desanm, Doktè Maxo ap San Antonio pou l patisipe nan setyèm gran anivèsè misyon Église de Jésus-Christ du Cénacle de Jérusalem, dirije pa Reveran Pastè Vincent Saint-Cyr. Pou komemore setyèm ane sa a, ap òganize yon semèn kwazad an plennè, avèk kolaborasyon Premye Egliz Evanjelik Ayisyèn de San Antonio, dirije pa Reveran Pastè Junior Saint Germain. Tèm kwazad la se, N ap di sa Bondye di nou di. Nou jwenn li nan 2 Kwonik 18 vèsè 13 ak 16. 28 desanm se pral kloti kwazad la e lansman ofisyèl Viyamo, Vizyon pou Ayiti e pou lemond, ki se òganizasyon Doktè Maxo kreye ki pral enplante nan Chili. Pou plis enfòmasyon, rele jodi a menm nan +5 69 76 92 84 69. Note byen, rete konekte avèk Mas Levanjil Nanm pou kapab jwenn tout detay sou adrès ak lè aktivite sa yo, paske evènman fen ane sa a, se evènman w pa dwe rate sou okenn pretèks. Alelouya!